Ba l Bondye glwa paske w vivan. Gen moun maten an k anvi balanse men k pa gen de men. Men l la kanmenm. Li rekonèt ke Bondye egziste kanmenm. E l ap fè glwa Bondye. Mwen wè gen moun ki pa gen de pla men, men avèk bout men k kenbe yon mikwo k ap bay Bondye glwa. E m di w si w pa pami mò yo maten an, Bay Bondye glwa. Bay Bondye glwa. Balanse men w non legliz di Dye vivan. Bay Bondye glwa, bay Bondye glwa, ba l glwa paske w vivan maten. Paske w ap viv, paske w gen souf. Ann kriye beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Pandan w ap di sa, ke ènmi k kanpe devan w lan, ke l pa kapab. Li pa kapab. Balanse men w kriye beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. W ap di sa, mwen deklare ke advèsè k kanpe devan w lan. Menm si gade son fòs ki te kont kò w, pa la fwa, pa lespri, dan le non de Jezi, mwen deklare ke l pa ka kanpe, paske avèk lèzam nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Et je déclare par l'autorité que j'ai reçue du Seigneur dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, Ke tout fòs ki opoze amèn kont la pwisans de Dye k la, ke yo pa ka reziste o non de Jezi pandan wap pase, alelouya, pandan wap pase men w, ke yo san efè, ka la pwisans de Dye ki est an nou, la pwisans de legliz sipase tout otorite, tout pwisans dyabolik, e se poukwa je dekla dan le non de Jezi tout fo pwisans, tout fo fòs, tout vye espri ki ta nan mitan nou, ke yo pèdi batay pandan y ap pase men, e m deklare lagè kontre yo, lagè, paske la pawòl de Dye a deklare, nou p ap goumen avèk moun, men nou pou nou goumen ak dyab, ak denominasyon ki, gade, ki vrèman ki sou tè a, gade, k ap fè travay nan moun k ap dezobeyi Bondye, e m deklare, Si ta gon vye espri k kanpe kont ou, ke l pèdi batay nan gè espirityèl sa, ke l pa ka reziste. Leve men w di alelouya! Alelouya! Balanse, balanse. Cherchez le Seigneur. Jèn fi, jèn gason, timoun piti, adilt, vyeya, kèlkeswa antite ki la, Cherchez l'Eternel avèk de bwa w anlè. Gon lè w ap anvi leve men w p ap kapab. Men si w jwenn chans lan ba l glwa. Antre beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Deklare a Dye swa la glwa. A Dye swa la glwa. Ke simetyè pa ka kenbe w pandan w ap di sa. Si nanm ou pa t sou ou. Si espri w te vasiye, m deklare pa lafwa dan le non de Jezi, pandan w ap deklare a Dye swa la glwa, ke l pa ka rete kote l ye a. E m deklare si w te gen dè zane, dè mwa, dè jou, ou pa t estène, alelouya, pandan menm w ap deklare sa, ke tout sistèm nòmal ou parèt bak. Leve men w kriye a Dye swa la glwa. A Dye swa la glwa. Mwen deklare kri sa se yon kri de gerizon pou l ye. M pran Senyè Jezi pou temwen m. Leve men w kriye ale a Dye swa la glwa. A Dye swa la glwa. Di sa yon dezyèm fwa. A Dye swa la glwa. Deklare l yon twazyèm fwa. A Dye swa la glwa. Deklare l yon katriyèm fwa. A Dye swa la glwa. Deklare l yon senkyèm fwa. A Dye swa la glwa. Deklare yon sizyèm fwa. A Dye swa la glwa. Deklare yon setyèm fwa. A Dye swa la glwa. Leve men w di le lion de la tribu de Juda. Le lion de la tribu de Juda. Atake yo. Atake yo. Le lion de la tribu de Juda. Le lion de la tribu de Juda. Atake yo. Atake yo. Di alelouya. Alelouya. La parole de Dieu dit. Nou p ap goumen ak moun. Lapè Bondye avè w. Nou p ap goumen ak moun. Se poutèt sa, li di nou rete an silans. Kisa l ap fè? L ap batay pou nou. Men si se li k ap batay pou nou, pou yon moun ap di m ke m pa ka di pou Bondye atake yo, bon, se pa mwen k ap batay, m pa gen zam. Kiyès pou atake pou mwen? Lapè Bondye avè w wi. Ou pa kab di m pou m di Bondye, pou m, lè m di Bondye atake moun ki pa vle wè m yo se yon pwoblèm. Bon, imajine-vous, se Bondye k ap goumen pou mwen. Se pa mwen k ap tire revanch. Dayè pa gen èy pou èy, dan pou dan. Lapè Bondye avè w wi. Se Bondye k ap kan, e gen nan nou la, Si Dye pa t kanpe pou nou, ènmi an t ap fin avè n deja. Leve men w di, Lion de la tribu de Juda. Lion de la tribu de Juda. Atake yo. Atake. Atake yo! Ay, pase men w anlè, pase men w, pase men w, pase men w. Ke Jezi pran fòm lyon an kounye a. Se pou l mache pran yo, mache pran yo. Tout mechan k kanpe, tout advèsè k kanpe, lapè Bondye avè w. Se pou l mache pran yo jan l vle a. Mwen pa konnen ki sa l pral fè, sa k nan volonte l. Si se chanje l pral chanje, si se konvèsyon li pral fè. M pa konnen si se konvèti yo pral konvèti. M pa konnen ki sa Kris pral fè. Men ke l pran fòm lyon an, ke l mache pran yo. Di Jezi pran fòm lyon an. Jezi pran fòm lyon an. Atake yo. Atake yo. Ay, ay, pase men w, pase men w. Paske nan men anlè gen viktwa. Amen. E m ta swete yon moun k ap soufri depi lontan la, men ki gen fèm konviksyon, ki konnen Bondye ka delivre l. Pase men w dwat. Èske w dakò pou Bondye delivre w maten an? Pawòl Bondye di, nou pa ka priye fonksyone san la parole de Dieu. Paske, nòmalman, la foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Nòmalman, ou pa ka fè anyen san Bondye. Avèk Bondye ou ka fè tout bagay. E pawòl Bondye di, si nou de nou twa nou reyini pou nou mande Papa nou nenpòt bagay nan non Jezi, l ap akòde nou l. Depi nou gen konfyans, nou gen konviksyon. Èske w dakò pou Bondye delivre w maten an? Èske w dakò pou gade pou e vrèman mechan k kanpe devan w lan ou pa wè l ankò? Pase men w dwat, pase l, pase l, pase l, pase l, pase l, pase l. Ke Kris kanpe pou ou. E m deklare, pandan l kanpe pou ou a, ke lòt vye fòs pa ka kanpe devan ou. Pase men w. Mande pandan w ap pase men w la. Si ta gen yon vye fòs ki akonpanye w, ki an soudin, ki an sekrè sou ou, pa bliye pawòl Bondye a di pa gen sekrè k kache k pa devwale. M deklare se pou fòs sa ramase pakèt li ale. M pa mande l gaspiye, m pa mande l gaspiye tan pou l tonbe pou l sal moun. Men jan l te rantre a, se pou l ale konsa nan non Jezi. Pase men w dwat tout moun ki kwè nan pouvwa Bondye. Alelouya, alelouya. Pase men w, pase men w. Ke Bondye, gade, ke Bondye vizite w. Pandan w ap pase men w, mwen kòmande nan twazyèm syèl la, yon limyè k ap desann. Ke l pase klere w kounye a. Pase men w, pase men w, pase men w. Pase men w, pase men w. Kriye alelouya. Alelouya. Fon ti kanpe, desann men w, pa di anyen. Fon ti kanpe. Papa nou ki pi wo nan syèl la, nou pa vo anyen, men avèk san pitit ou a k te koule pou nou an, ou jistifye nou. Se sa k fè li toujou adwat ou, l ap entèsede pou nou. Nan non pitit ou a, nou konparèt devan twòn ou kounye a, n ap mande w yon bagay nan non pitit ou a, Jezi. N ap mande w, Papa, ke yon limyè kapab soti nan wayòm nan, nan peyi wa a, ke l kapab soti nan peyi wa kounye a, nan peyi kote Jezi ye a. Ke limyè sa a soti, ke l konparèt devan chak grenn moun ki la an inite. Ke l konparèt, se pou l flache chak moun ki la. Pandan l ap flache nan non Jezi, m deklare si gen moun gade ki ta atake demonyakman palan, se pou demon an pa ka rete, se pou l kite kò a ale. Si gen moun ki te gen gwo vant fè mal natirèl kou sinatirèl, pandan, gade, limyè sa parèt la, ke vant fè mal la disparèt. Gade, mwen m deklare kèlkeswa maladi ke ou te posede, pandan limyè ap klere la, ke l pa ka rete. O non de Jezi Kri de Nazarèt, fon silans. Fon silans. Mèsi Senyè pou sa n mande w ap fè l la. Fèmen je w epi tann Bondye fè sa sa m di l fè pou ou a. Si w kwè l deja fèt menm anvan w kwè a. Paske, donk nòmalman moun ki kwè avèk tout kè w san dout, sa gen pou fèt. Lafwa, se yon fèm asirans bagay moun pa wè ak zye yo. E vrèman, yo kwè l egziste tout bon vre. Se yon demonstrasyon ke l ye. E Dye di pèsòn pa ka fè Bondye plezi si l pa gen konfyans. Se pou tout moun k ap chèche Bondye konnen gen yon sèl Bondye k ap rekonpanse yo. M deklare ke w jwenn rekonpans ou pandan w kanpe la. Leve men w kounye a, fèmen zye w, leve men w. Leve men w. Se pou limyè a klere w. Ke limyè a flache w. Pandan y ap flache w, ke l fè yon netwayaj anndan w. Ke maladi w genyen an, nan non Jezi, ke l pa ka reziste ankò. Menm si l t on tèt fè mal, menm si s on kou fè mal, menm si l t on senti fè mal, menm si w te santi gade tout manb ou mò, ke w pran fòs kounye a. M deklare nan non Jezi, Nan non Jezi, si gen moun ki te santi, gade yo mò, kat manm yo mò, pa lafwa, pa Lespri, ke yo jwenn fòs yo kounye a, pandan limyè ap klere yo, ke yo santi yon fòs rantre sou yo voup. E m deklare nenpòt maladi, menm si l te yon epidemi. Dayè, pawòl la di nou pa bezwen pè maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannwit, ni epidemi k ap touye moun. Nou pa ladan l. Nou pa bezwen pè, kè nou pa bezwen sote, nou pa bezwen ebranle. Mwen deklare, menm si l te yon epidemi, kèlkeswa maladi k ta devan, mwen pran Bondye k nan syèl la pou temwen m, Bondye kreyasyon an, nan non Jezi, se pou maladi sa disparèt sou kò w, o non de Jezi. Kèlkeswa sou fòm li ta parèt la, ke Bondye pran kontwòl kounye a. Ke Bondye pran kontwòl. Pandan Bondye ap pran kontwòl, si gon dyab ki t ap panike, ou ke dyab la pa ka reziste, ke l santi l cho kote l ye a, ke onksyon Bondye a travèse l fò, ke l pèdi batay, vye fòs Èzili, vye fòs Dama, vye fòs Dama, ke yo pa ka reziste, pa lafwa, pa lespri, avèk la pwisans de Yeshua, ke yo pèdi batay, ke yo pèdi pouvwa, ke yo pèdi pwisans, ke yo san zefè, ke yo san pwisans, ke yo san otorite, pa lafwa, pa lespri, avèk la fòs divin de Dye, mwen kondane yo, mwen ranvèse yo, mwen jete yo, paske sa k nan nou an, li pi fò pase sa k nan ènmi an. E pandan m kenbe w la, ke onksyon k nan mwen travèse w, si m pi fò pase w, ke tout dyab vòltije, ke ale, ke ale, ke yo pa ka reziste, paske la puissance qui est en moi est surpassée toute puissance diabolique. O non de Jezi, mwen kòmande yo, mwen jete yo, mwen repouse yo, o non de Jezi, paske sa k nan nou an, li pi fò, mwen jete yo, mwen jete yo, mwen kondane yo, o non de Jezi, paske pwisans ki nan nou an depase yo, e m deklare ke onksyon k nan mwen an depase tout dyab, ke l ranvèse yo nan non Jezi, e ke pwisans Sentespri ki nan legliz la, ke l ranvèse baka, vye fòs ki kenbe w, vye fòs ki ba w maladi, vye fòs gade, ki ba w tout vant fè mal, vye fòs ki pase nan peryòd ou, ki fè w gen gwo vant fè mal, pandan ke vrèman, donk, w ap, e vrèman, ovile, m deklare ke yo san zefè, ke yo san pouvwa, ke yo san pwisans, ke yo san otorite, m kondane yo, tout vye espri ki bay gòj fè mal, ki bay gwo tèt fè mal, ki bay senti fè mal, m pran otorite sou yo, o non de Jezi, mwen ranvèse yo, car la puissance qui est en nous est surpassée toute fòs dyab, e m deklare ke yo pa ka reziste, ke yo pèdi batay, ke yo san zefè, ke yo san pouvwa, ke yo san pwisans, o non de Jezi, leve men w kriye dife! Dife! Pa bliye m te di w se gè espirityèl ki gen jodi a. Sa vle di menm si w pa wè gwo van ap vante, Bondye beni w wi. Fò ka yon gwo van prezans Bondye pa la. Ou ka tande yon alelouya, se yon alelouya fòm li ye. Alelouya, prezans Bondye pa la. Lapè Bondye avè w. Men sèlman ou ka tande yon men anlè, yon men anlè. Lapè Bondye avè w. Avèk yon dlo k ap sot nan zye. Bondye beni w wi. Se yon kè Bondye touche. Se yon kè ki konsyantize. Se yon bagay Bondye fè. Leve men w kriye alelouya. Alelouya! Leve men w di Senyè fè yon bagay nèf pou mwen. Senyè fè yon bagay nèf pou mwen. Ay, gon dam ki gon bagay ki kenbe l nan do. Nan do. Nan fas sa. M ap mande moun sa ki konsa, ou mèt poze men w jan w wè m poze l la. M pral fè yon pwonostik sou ou. Pandan m fè pwonostik la, an verite, manti m fè? Pa gon moun ki gon bagay ki toujou kenbe l nan do, fon ti avanse ban mwen. Fon ti avanse, fon ti avanse. Fon ti avanse. Men, e pa ou, e pa ou, e pa ou. Yeah, ou menm. Fon ti avanse pou mwen. Leve men w kriye beni swa Letènèl. Kriye beni swa Letènèl. Alelouya. Lonje men w sou li legliz, lonje men w sou li. Nou pral pwononse. E non sèlman nan do, tout sa k sou li se pou l soti ale. Konbyen moun ki kwè Bondye ka fè l la? Ay, ay, se sa wi, se pa vye bagay ou tande ap di, la voix du peuple c'est la voix de Dieu. C'est la voix du peuple de Dieu qui est la voix de Dieu. La voix de quel peuple? Peuple de Dieu. Se pa tout pèp. Se pa tout moun, men se pèp bon, pèp Bondye. Lapè Bondye avè w wi. Pa kite nèg yo k ap ba w erezi, fo doktrin k ap di w la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. On pèp tou souye, on pèp san prezans Bondye, on pèp vodouyizan, on pèp ki p ap chèche Bondye. N ap vin di m, oh, kòman menm nan, tout autorité vient de Dieu. Kot tout autorité vient de Dieu sa? Lapè Bondye avè w. Teyoloji, se nèg ki panse ke yo konn Bondye, yo ka etidye Bondye, yo, nèg ki pote non teyolojyen yo, y asèpte, malgre yo di yo fè memwa an teyoloji, yo se doktè, se doktè an teyoloji, men yo pran nan erezi a nan tan. Lapè Bondye avè w wi. Sa fè m di, donk moun ki vin la yo, donk nan nou dwe aktive yon lòt nivo fwa. Youn pa pè lòt, paske si Jezi nan mitan nou, kowona pa ka travèse nou. Lonje men w sou dam nan, nou pral pwononse sou li. Lonje men w, lonje men w. Di sa avè m, di o non de Jezi. O non de Jezi. Mwen deklare. Mwen deklare. Tout doulè. Tout doulè. Tout manjezon. Tout manjezon. Tout epikotman. Tout epikotman. ki t ap travay nan senti sa a. Mwen ranvèse l nan non Jezi. E mwen deklare, kèlkeswa doulè ki te nan kò sa a, natirèl, sinatirèl, alelouya, mwen pran otorite kounye a. Mwen chase w nan non Jezi. Soti nan kò dam nan. Ke dam nan gen libète avèk vye doulè sa a, avèk vye pye fè mal sa a, avèk vye pye grate sa a. Mwen deklare kounye a menm, se pou yon dlo koule sot nan wayòm Bondye pou lave pye a. Mwen deklare nan non Jezi, madam ou pirifye. Kounye a la, se temwanyaj la n ap tann. Paske si se Bondye ki bay libète, ou libere tout bon vre. Madam deklare nan non Jezi, ou libere! Al nan plas ou, bat yon bravo pou Jezi. Si w dakò, si w dakò, si w dakò.